Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Byenveni a ou menm ki deja abòne a chanèl la e byenveni a ou menm ki pral abòne a chanèl la. Videyo jodi a, se yon aplikasyon mwen pote pou ou k ap ede ou bloke tout piblisite ou tout anons k ap pase sou telefòn ou. Kòman pou bloke tout piblisite sa yo? Ou prale nan Play Store. Mwen menm mwen gentan gen aplikasyon an deja. Mwen p ap tèlman, m pa pral desann e telechaje l ankò, m ap jis montre nou non aplikasyon an e kòman pou nou aktive aplikasyon an epi pou nou bloke anons yo. Premye sa w ap fè, ou prale nan Play Store. Ok, ou ouvri Play Store ou, ou ekri non aplikasyon an. Non aplikasyon an se AdGuard. Sa se non aplikasyon an. Epi w ap fè rechèch la. Mwen menm mwen gentan genyen l. Mwen pa ap desann li ankò. Sa se aplikasyon an. Mwen te gentan enstale l deja. Sa se li menm, li pa de ni twa. Lè w ouvri aplikasyon an, n ap prale ansanm avè m. Sa se aplikasyon an. E li AdGuard. W ap ouvri aplikasyon an. Ok. Ou ouvri aplikasyon an. Lè ou ouvri aplikasyon an, mwen t ap itilize l, e sa k fè nou wè li aktive, ok. Men lè ou ouvri l, men lè ou ouvri aplikasyon an, se konsa w ap jwenn li. W ap jwenn li konsa kòmsi aplikasyon an dezaktive. Kounye a, ou pral aktive aplikasyon an, w ap aktive aplikasyon an la, epi Le moman ke w aktive aplikasyon an, epi w ap kòmanse gade, w ap wè tout, si nou gade byen, sa se tout piblisite ke m genyen ki bloke. Sa se nonb de piblisite ke m genyen, anons ki bloke. Ok. Sa ankò, se tout sa k t ap trafike ki bloke depi anlè. Sa a se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman bon. Mwen konseye w al eseye aplikasyon sa a. Eseye l sou telefòn ou. Epi vin kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa nou panse de aplikasyon an e kisa nou panse de videyo a. Mwen swete ou te enjoy ti videyo a. Mwen swete ou bay videyo a yon like. Epi kòmante, pa bliye fè sa k pi enpòtan an se ki abòne, abòne a chanèl la e pataje videyo yo pou mwen tanpri silvouplè.